a omwen 50 oubyen 60 ka, dekwa si yo ta repran sa ankò, m toujou gen yon bakòp. Sa w konnen, m te gen ide fè yon live, fè yon live aswè an, m te gen ide fè yon live aswè a pou m kapab ajoute yon 2000, yon 2000, yon 3000 oubyen yon 4000 followers sou account ke m gen la deja pou m just monte l a 10 K, epi tou pou m pran yon poz avèk gwo account sa. Ou konprann? So m te vle just monte yon live epi tou m ap mete backup account mwen sou live lan. M ap mete backup account mwen sou live lan epi tou pandan m nan live lan pou m tou pwofite ajoute yon 4000 oubyen yon 5000, yon 5000 followers sou li. Sou tou lè 2 account mwen yo. So m ap eseye fè sa. Mete l prive. Monte sou li mete l prive pitit. Paske nouvèl la pral regaye ankò y ap kontinye pote plent pou li. Kon nou pa konn jan pèp sa mechan. Mwen menm yo pote plent pou mwen sou paj mwen an pitit. Yo pote plent pou mwen sou premye paj mwen. M gon premye paj ki a 270 konbyen moun, mil moun sou TikTok. Yo pote plent, yo pote plent, yo pote plent pou paj la. Yo fè TikTok mete restriksyon sou paj la. Premye paj la m pa fouti live sou li non. M pa ka live non. M pa fouti live sou li cheri. Yo. M ap ede ti pitit lan epi Dibango pitit Dibango ap fè gran fanm sou mwen. Dibango ap fè gran fanm sou mwen timoun. M tèlman sezi san pete sou mwen. M tèlman sezi mwen di konsa men m ap bay Dibango konsèy tande. Yeah, m te sòti tou and then. Li te sòti lè m fè l al achte limyè, l al achte limyè pou l ka klere, pou l ka parèt. Yeah, m te sòti tou and then. L al achte limyè a. Jere yon afè limyè pou m fè TikTok. Aha. You know, m pa jwenn limyè isit la pou yo ba li, li vrèman difisil. Lè l ap sòti li mete kach ne, li mete linèt epi l mare tèt li. Ou te nan tout kisa Dibango te met tèt an Ayiti? M oblije kite l, m pa konn jis kilè m pral jwenn limyè sa la paske pou yon moun achte yon limyè isit se kòmand lan pou fè, yon kòmand yon afè de 15 jou konsa like m ap chache yon moun. Tande kote m ba l konsèy, li te rele Ralph le singer, Ralph the singer kòman li te rele. Mwen di l konsa, kòm li chante Dibango a, m wè Dibango ap mache, mete Dibango a pito, tande. Tande. Ou konn yon bagay, Mami Mexico, ou gen dwa mete Ralph the singer a dezyèm non w, men ou konnen se Bizango Bizanga a k ap fè hit. Bizango Bizanga. Donk anlè nan tèt paj la mete Bizango Bizanga. Jan w wè w konn fè chan an. Like se li menm tout moun yo kenbe. Se li menm ki pou fè hit ou, ok. Se li k ap fè paj ou a monte tou. Nou wè m pa move moun. M pral manje talè. Ya m pral fè sa w di m nan kounya. Mèsi. Ya m anfòm, ou konnen mwen m pa renmen manje tèlman gwo manje. M te manje yon bagay la, epi m te dòmi, m repoze mwen. So after mwen prale pou m travay al repoze. Mèsi. Tande. Ah ok pa gen pwoblèm m kontan sa and mèsi pou konsèy la map fè sa kounya. Map monte tiktok la m fè sa kounya. E bon zen wi e pa fake nan. M pap fè video jodi a non paske m vrèman fatige m sòti ede chache yon limyè san rete m paka jwenn kounya la m te jis vle monte yon live jodi a paske se jou samdi avèk jou dimanch jou dimanch m live m konn live nan 15 heures 3 heures men li gentan 2 heures 48 sa vle di si m te gentan jwenn limyè a m tap tou monte live a 3 heures an. Donk map just pran poz jodi a epi map reprann demen. Ou konn sak pase, m pap ka montre, m pap ka montre fas mesaj yo sou Instagram, sou TikTok. You know? Kounya sa gran fanm nan gen pou l fè, li block mwen. Ou konprann? Li block mwen kounya m bloke l tou cheri. M bloke l tou kounya li pap ka jwenn mwen. Li block mwen, m bloke l tou. E gran fanm, on pitou yo fèk parèt, mwen sur le marché anvan w, se pa egri m egri de ou dayè ou pap mennen ke sa. Se paske w parèt an enpostè, kounya moun yo sa k fè yo achane, yo bezwen dekouvri enpostè a. Bon mwen menm m ap ede w kòman ou fè kouvèti. Kounya fanm nan bezwen mwen k pou ta swiv li. Ti Dibango wi. Ti Dibango bezwen jwe nan bab granmoun. Ebyen gen de derespektan pou wè wi. Gen de frè pou wè nan peyi wi mezanmi. Gen de bwòdè pou wè wi. M sezi m espante wi. Tchelele. On kou ta touye moun tou wi menn. Bèl tou. Li kontakte tout masisi ayisyen yo men li pa bezwen ayisyen. Kèl frekansite! Rezon k fè m te kontakte Mendel tou, like m te bliye di w sa, m te kontakte Mendel tou, Because m wè li gen anpil potansyèl, ni ou menm ni Mendel like m wè nou gen anpil Mendel pa reponn li. Nou se de jan adilt ki gen deja bokou d'eksperyans sou rezo a, sou entènèt lan. Like m te kontakte l tou. M te di l, m te ekri l, m te di l ke m vle pou l manage mwen. Like m pa konnen si l te wè vrèman a kiyès ke l t ap pale a. Men li li mesaj mwen yo, li pa janm reponn. Epi m di konsa, ah, ban m eseye. Se sa fè m te pè tèks ou, m di, ah, ban m tèks Uncle Kendji tou. Epi m ap wè kòman sa ap pase. Ou konprann? M sezi wi. Ay! M sezi. Kounye la pou Dibango parèt kareman. Kounye a Dibango ap atake lang kreyòl. Li di fi a konsa, fi a pale, kòman w ye oh, va au diable avec votre putain de langue, va au diable avec votre langue. M di oh! Menm etranje pa meprize lang nan konsa non. Elle nous attaque. Elle nous attaque la Dibanga. You know, elle nous attaque. Paske se yon atak li fè la kounya la. Paske l ap rejte kilti la, l ap rejte lang nan. Yon moun kapab di w pa nan ayisyen. Pa gon, Ayiti pa mande pou moun mache di yo se ayisyen. Men, fè yon lòt atak pèsonèl avèk yon kilti, yon ras, sa se yon gwo lòt zen. Dibango gen dwa di ke l pa ayisyen. Dibango se yon èt ensinyifyan an Ayiti. Pa gen moun ki te dèyè Dibango pou fè anyen pou peyi a. Sa Dibango ta pral pote de bon a peyi a? Kisa Dibango ta pral fè pou peyi a? Dibango pral fè pou tèt li, pou ras li. Bon yon moun Dibango ou wè Dibango jan lap derape a la Dibango si pa malè Dibango ta tonbe nan yon lòt peyi lap nye peyi a nèt lap nye ni fanmi ni jis poul ka renye li pa ayisyen an se yon timoun ki gen yon pwoblèm yon kriz de nasyonalite se yon moun m pa konn si peyi a te fèl yon mal oubyen si moun mibalè yo te bat li oubyen si yo te fèl sibi si l sibi yon vyòl men Dibango kòmsi li gen yon li gen yon kriz yon kriz idantitè rasyal se yon gwo pawòl. Men lè lap joure moun yo, va au diable avèl. Èfini li retire drapo peyi a nan bagay li yo. Gran zen. Nou genlè pa konprann sa lap fè a, men li fon atak rasyal. E lèl te pran kont, lè yo te pran kont la, m regrèt m te montrel jan poul te pran, poul te rekiperel. Oh wi. Pa bezwen ayisyen. Kèl frekansite. Rezon k fè m te kontakte Mendel tou, like m te bliye di w sa, m te kontakte Mendel tou because m wè li gen anpil potansyèl, ni ou menm ni Mendel like m wè nou gen anpil Mendel pa reponn li. potansyèl, nou se de jan adilt ki gen deja bokou d'eksperyans sou rezo a, sou entènèt lan. Like m te kontakte l tou, m te di l, m te ekri l, m te di l ke m vle pou l manage mwen, like m pa konnen si l te wè vrèman a kiyès ke l t ap pale a, men li li mesaj mwen yo li pa janm reponn. Epi m di konsa, ah, ban m eseye. Se sa fè m te pè tèks ou, m di, ah, ban m tèks Uncle Kendji tou. Epi m ap wè kòman sa ap pase. Ou konprann? Coucou, coucou, comment vas-tu? Tu sais que moi, je ne suis pas trop bavard parce que ce numéro, c'est mon numéro de business. Donc, du coup, il y a beaucoup de monde qui m'écrit. Là, maintenant, c'est parce que écrit actuellement et puis dans le téléphone, non, qu'il faut que je message. An jeneral, lè moun yo ekri m pou biznis, oh my God, li monte sou Facebook mwen. Paske m gen yon bagay ki aktive. Depi moun nan chwazi yon nimewo, epi tou mesaj la tou monte sou Facebook mwen. Facebook. Ok, pa gen pwoblèm. Sorry, paske m di, m pa konnen, petèt nan apèl yo m te di yon bagay ki te deranje w. M di petèt m te sipoze eskize m, I don't know. Like, pa gen pwoblèm. Tande zen wi nan peyi a. Zazou Promo. Je disais, si tu veux vraiment qu'on passe un live ensemble, ce soir, vers les 8 heures, je vais monter sur TikTok. Je vais t'envoyer la page dont je fais le direct. Donc, comme ça, tu montes et puis après, je peux te poser des questions comme sorte d'interview, mais sans vouloir exiger ta nationalité. Je pense que tu as besoin de te faire respecter par la communauté haïtienne et comme ça, tu as besoin de quelqu'un de plus connu pour t'aider avec ça. Donc, si tu veux, on peut passer en direct ensemble. Donc, tu envoies une notification sur mon live et comme ça, je te reçois, mais Je vais te mettre en grand écran. Ça veut dire on sera les deux face à face, sur côté ensemble comme ça. Et comme ça, on va parler, on va discuter. Tu peux discuter de tes projets, tu peux discuter aussi de l'envie que tu as avec tout ce que tu as envie d'apprendre. Reyalize sa m gen pou m fè. Men se konsa. Ok vwala donk sa ke m t ap di avan m ale a, like mwen gen pwojè rantre Sendomeng la e le pli vit posib car ma situation là est vraiment mauvaise en ce moment e pase Tande zen wi, Ayiti la m pa. Tande zen. Ok vwala donk sa ke m t ap di avan m ale a, like mwen gen pwojè rantre Sendomeng la. Et le plus vite possible car ma situation là est vraiment mauvaise en ce moment. E pase Ayiti la m pa ka sòti, m pa ka fè anyen epi ou konnen Ayisyen ce sont des malades mentales ke yo ye like. Tande. M sipoze trè pridan epi tou m pap kapab rete pou m al lekòl isit la paske al lekòl isit la la se jeter à l'eau tout sa ke m te fè yo. Like m gen pou m rantre. Lòt bò a le plus vite que possible dès ke m jwenn okazyon. So dès ke tout bagay mwen fin regle. M ap monte. Paske m pa Lè m wè moun yo ap kouri dèyè ti blan, m pa janm di anyen, m kalme, men il en fait trop à la fin. Pou m kapab reyalize sa m gen pou m fè. Like. Ah oui, si tu vas à l'école en Haïti, on va te filmer.